Frè m ak sè m yo, nou santi nou kontan dèske Bondye li menm, li akòde nou e posibilite pou nou kapab vini kontinye pataje la bòn nouvèl ansanm avèk ou. Se pou rezon sa nou espere ke ou twouve w byen pa la gras de Dye, e kèlkeswa sa ki ta kapab ap pase nan vi w, e remèt li bay Bondye, e Bondye li menm, li kapab fè tout sa li gen pou fè ansanm avèk ou. Amèn. Se pou rezon sa maten an, nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Esprit de prophétie, événement des derniers jours, Dènye kriz nan monn lan. N a pral chante nan nimewo 115. La twonpèt a retanti, ekoute, ekoute, du ciel résonne ce cri, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoute, écoute, viens et te réveille, le Seigneur revient. Amèn. Amèn, amèn, frè m ak sè m yo. N a pral li nan Apocalypse 18, vèsè 1 a 3. Li di nou, Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité, et la terre fut éclairée de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant, Elle est tombée, elle est tombée, Babylone la grande. Elle est devenue une habitation de démons et repaire de tout esprit impur, un repaire de tout oiseau impur et odieux. Parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de son impudicité, et que les rois de la terre se sont livrés par elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo. Kidonk, Anj ap apèl pou kite Babylon. Babylon is confusion. Bondye bezwen pèp kite Babylon. Ou gen confusion, ou pa avèk Bondye. Sa prophecy Babylon ap tonbe. Kote ou gen false doctrine dimanch, adoration and manti, or just false doctrine, ou gen Babylon. Ou gen Babylon nan jan ou vi. Ou te di avèk pawòl de Dye, ou nan Babylon. Bondye bezwen ou kite Babylon, 'cause he promised Babylon ap tonbe. Amèn, amèn, frè m ak sè m yo. Kidonk, maten an, nou vle fè apèl sa ansanm avèk ou. Ou wè ke ou leve, ou pa konn kòman jounen ap fini. Ou ka sòti, ou pa antre. Ou ka lakay ou menm, ou pa pase jounen an. Men enpòtan, se gen Bondye nan lavi w. Paske jou ou mouri, se jou sa m kapab di w, jijman w. Paske lè ou an vi, ou gen yon posibilite pou w repanti. Men depi w mouri, ou pa gen anyen ke w ka fè ankò. Ebyen, degaje w, mete Bondye nan lavi w si w poko genyen. Asepte kòmandman Bondye yo, asepte lwa li yo, jan ke li mande pou nou fè a. Paske li bezwen pou nou soti nan Babilòn, pou nou pa bwè nan diven melanje sa ki pral tonbe a. N a pral kontinye fè priyè dentèsesyon nou, pandan ke n ap live nan lis de priyè Louis Amonès François, Methilia, sè Methilia Bien-Aimé, Sè Sen Julia Jonatas, Sè Delora Hector François, Frè Ebenezer Hector, Frè Jean Yves Hector, Sè Belky François, e ou menm ki poko tande non w site, nou espere ke n ap rive sou lis non w. Jocelyne François. Sè Jocelyne François, E kèlkeswa ou menm ki nan wout, k ap vwayaje, oubyen ki nan machin, oubyen kèlkeswa nan sa w ap antreprann pou maten an, pou jou a, pou lavi w, nou mande ke Bondye li menm li kapab pwoteje w. Men pou Bondye pwoteje w, men ou dwe fè l konfyans, ou dwe aksepte pwoteksyon Bondye nan lavi w. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou ta gras enfini. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, Senyè, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Nou konnen ou se yon Bondye ki gran, ou se yon Bondye ki mèvèye, apre ou menm pa gen lòt ankò. Mèsi dèske w ba nou posibilite pou nou kapab vini nan prezans ou ankò, Senyè. E se pou rezon sa a, nou kontan paske nou gen yon bon papa k ap veye sou nou. E n ap mande w padone nou, Senyè, pou erè nou yo, pou peche ke nou komèt, pou inikite nou yo, pou transgresyon nou yo, pou tèt di nou yo, Senyè. O, nou mande w padon, Senyè Dye. E n ap mande w va antre nan lavi nou chak, ke w va fè e travay ke ou wè nou merite, Seyè Dye Toupuisan. Retire tout sa ki pa bon nan lavi nou, e ou va ogmante tout sa ki bon. Kontinye sanktifye nou, Senyè. Ba nou plis Lesentespri pou nou kapab kontinye travay pou ou e pou zye nou kapab ouvri, pou nou kapab retire tout sa ki pa bon nan lavi nou e pou nou kapab adopte tout sa ki bon yo. Beni chak frè ak sè nou yo k ap tande, Senyè, ke nou pa konnen non yo petèt. Men nou mande w, chè Senyè, ke ou va ale touche sa ki malad yo, sa yo ki santi yo dekouraje, sa yo ki nan sal operasyon, sa yo, Senyè, ki malad, ki pa gen posibilite pou ale lopital oubyen ki pa konn kòman pou yo fè pou yo jwenn e swen avèk pwoblèm maladi ke yo gen, nou mande w va pase nan yo menm maten an. E sa yo ki poko, Senyè, fè lapè ansanm avèk ou, ki ap jwe toujou, ki di, a, Jezi Kris poko ap retounen, tem sesi, tem sela toujou. Ede yo, Senyè, pou yo kapab konnen ke yo pa mèt lavi yo, pa mèt tèt yo, men se ou menm ki mèt li, lè ou vle ou ka retire l. Ebyen, se rezon sa, Senyè, nou dwe prepare nou, nou dwe konfòme nou, nou dwe reveye nou pou nou kapab prepare pou nou tann retou. Nou konnen sèvis ou, pawòl ou deja beni, men nou mande ou va beni nou chak k ap tande e pou nou kapab edifye a sali. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen gen yon liv n ap li ansanm avèk nou ki rele Esprit de prophétie, Événements des derniers jours, ki se yon liv ki vrèman enpòtan, ki ap montre nou anpil bagay k ap pase e nou gen pou nou prepare nou pou bagay sa yo. Amèn. N ap fèmen zye nou pou nou kapab priye Lesenyè. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou revelasyon pawòl ou, Senyè. Ede nou pou nou kapab konprann pawòl ou chak jou, de jou an jou, pou yo kapab fè de travay mèvèye nan lavi nou. Paske nou konnen se avèk pawòl sa yo ki pral kenbe lafwa nou nan tan ke n ap viv la. Ede chak moun kapab edifye o non de Jezi. Amèn. Amèn. Apostazi nasyonal pral swiv pa rin nasyonal la. Nan chapit 9 la, nou wè l gen plizyè sesyon, frè m ak sè m yo, n ap kontinye li. Lè nasyon nou an nan kò lejislatif li yo adopte lwa ki avize obligatwa konsyans moun ki gen rapò ak privilèj relijye yo, Kidonk, fè obsèvans dimanch lalwa obligatwa. Pandan y ap devlope pouvwa pwopresiv kont moun ki kenbe jou repo setyèm jou nan lwa Moyiz, Bondye pral anile nan tout respè nan peyi a. Epi apostazi nasyonal la pral swiv pa rin nasyonal la. Se nan moman apostazi nasyonal la ke lidè politik yo nan peyi a aji sou ankèt ankèt la nan Satan, pral bò kote moun nan peche. Se lè sa a, mezi peche a pral rive nan wotè li. Apostazi nasyonal Apostazi nasyonal la pral sinyale pou kraze nasyonal la. Prensip Katolik Women yo pral pran anba pwoteksyon ak responsabilite nan eta a. Apostazi nasyonal sa a pral rapidman swiv pa rin nasyonal la. Lè legliz pwotestan yo ini ak ti kras eksklisyon pou sipòte yon fo relijyon, lè zansèt yo te ofri pèsekisyon ki pi terib pou opoze ak li, jou repo a, pap la pral enpoze pa pou otorite konbine yo nan legliz la. Ak eta, lè sa a pral gen yon apostazi nasyonal ki pral fini nan rin nasyonal la. Lè a ak itilize kapab li pou enpoze dekrè ak sipòte enstitisyon yo nan legliz la. Lè sa a, Ameriken pwotestan yo pral fòme imaj pap la, sa ki lakoz apostazi nasyonal a kraze. Amen. M pa konnen ou wè sa, ou moun tande sa, ou gen 1, 2, 3, 4, 5 paragraph. Nan dènye sentence nan tout paragraph, li di, national apostasy ap swiv national ruin. Dezyèm paragraph, national apostasy is a signal pou national ruin. Twazyèm paragraph, national apostasy ap swiv national ruin. Katriyèm paragraph, w ap gen yon national apostasy, li ap fini nan national ruin. And senk paragraph. Li di, Protestant Etazini ap fòme imaj pou Pope, and w ap gen national apostasy ap swiv national ruin. Sa senk paragraph, that's a gwo trumpet ap sonnen. Amen. It's a gwo trumpet. And because Bondye bezwen eklere ou. Senk fwa li di menm bagay pou ki, pou antre nan tèt ou. Sa pou sa li repete, li repete l ankò. Ou pa ka di ou pa konprann li la. Ou dwe konprann tout sa ki genyen pou rive yo la. Wi, and li moutre ou, Etazini ap fòme imaj pou Pope. Kòman imaj? Li pral swiv li, la pral fè yon sèl ansanm avèk li. Right, w ap pase dimanch lalwa. And dimanch lalwa is kontrè pou setyèm jou, right, setyèm jou saba. Sa vle di, w ap gen yon chwa. Tout moun ap gen yon chwa. And lalwa is the vwa pou peyi. Sa vle di, Etazini ap di tout moun avèk vwa, avèk lalwa, nou adore Pope. Senpleman. Se tankou jan nou te li nan Apokalips, ki pale pou bèt la, sa vle di li gen kòn tankou mouton, men li ap pale konsa dragon. Tankou dragon. Right, right. Kidonk, frè m ak sè m yo, ann nou li lapawòl Bondye, ann nou li Esprit de prophétie, yon fason pou nou pa tonbe nan apostazi sa yo. Amen. Se jan w wè li pale nan Apokalip 18 vèsè 1 a 3, li di, Apre sa, mwen wè yon lòt zanj desann soti nan syèl la. Li te gen gwo pouvwa nan men li. Li te klere byen bèl, li klere tout latè. Li t ap pale byen fò, li t ap di konsa, Li tonbe, Babilòn tonbe, lavil Babilòn tonbe. Kidonk, se la demon rete. Se la tout kalite move lespri al kache kò yo. Se la tout kalite vye zwazo ki pa bon pou moun k ap sèvi Bondye, zwazo moun fè pou rayi rete. Kidonk, frè m ak sè m yo, paske li fè tout nasyon yo bwè nan diven gwo imoralite a, ou konprann? Latè yo lage kò yo nan dezòd ansanm avè li. Tout kòmanse, tout kòmèsan latè yo ri sou tèt li pou kantite lajan li depanse nan banbòch. Prophecy. gwo limyè, sa Bib, ni ti limyè, espri pwofesi, li konfime. Li konfime sa rive. National apostasy ap swiv national ruin. And ou gen yon apèl, silvouplè, kite Babylon. Kite Babylon. 'Cause Bondye promise. Ou gen anpil promises nan Bib, ou gen promises, ou gen, excuse me, ou gen anpil tan pastor ap preche, and ap preche bon promises. The bon, ou ap jwenn, ou ap avanse, ou ap jwenn. These are the bon promises. Men, ou gen promises nan Bib, ou pa bezwen. E sa yon promise nan Bib ou pa bezwen. Li di Babylon ap tonbe. Li di Babylon tonbe. That's a promise. Ou pa bezwen promise sa. Ay, se yon move pwomès, se paske li di kote Babilòn nan, se la tout vye bèt, tout vye bagay, tout vye apostazi, tout vye manti, tout moun k ap chanje, k ap swiv pop la, se la tout bagay sa yo ye. Tout moun ki pa vle kenbe kòmandman Bondye yo. Babylon is confusion, false doctrine, dimanch la, dimanch adorasyon, is Babylon. Sa vle di ou gen responsibility avèk lafwa pou mache and ale. Amen. Kite Babylon. Amen, frè m ak sè m yo. Ke Bondye kapab ede nou konprann. E ke Bondye li menm li kapab ede w retire tèt di nan lavi w, paske pa gen tan devan nou ankò. Babylon ap tonbe. Babilòn ap tonbe. N ap pral chante nan nimewo 115 ankò. Entendez tout le Écoutez, écoutez, l'épouse entronne le sang, Jésus revient bientôt. Et dans l'allégresse, écoutez, écoutez son cœur dit sans cesse, Jésus vient bientôt. La trompette a retenti, écoutez, écoutez, levez-vous, il est minuit, voici l'époux vient au banquet de fête. Écoutez, écoutez, que chacun s'apprête. Voici l'époux vient. Mèsi, Gran Pwisans, ankò pou gras e mizèrikòd. Mèsi pou pawòl. Mèsi pou gras. Mèsi pou prezans, Jehovah Jireh. Mèsi pou lanmou plen anndan ou pawòl, Yahweh. Silvouplè ankò, beni tout zòrèy ap tande, e beni tout pye ap mache. Kontinye pou leve lafwa nou, Senyè, so nou ka renmen ou plis. Amen. Because Dieu est l'amour. En le nom de Jésus-Christ, m priye. Amen.